E vrèman, hein, anba live la, e vrèman, 99 etwal. E n ap di zanmi yo, voye etwal, voye etwal, e kontinye apresye show an, paske e show a se show nou li ye. Nou gen Max k ap tande nou depi Kanada. E vrèman, Max, nou salye ou. N ap salye Dieudonné k ap tande nou la a, Esdras, zanmi pa nou. Nico Loving, how are you? How are you, my friend? Welcome in the show. N ap di Françoise, nou salye li. N ap salye N ap salye kèlke zanmi la ki pase jis like show an, follow m sou show MJ an, show MJ an chak samdi swa. Men m gen entansyon ke menm lòske n ap fè show sa chak samdi swa ki se show MJ an, men pafwa tou n kapab fè yon ti parèt live tou o moman opòten, ta gon ti enfòmasyon, nou ka toujou fè yon ti parèt live tou sou Facebook pou nou kenbe platfòm nan, pou nou kenbe platfòm nan, se trè enpòtan. N ap salye Yves Clausel, jounalis endepandan, misye pa janm lage nou la a, misye toujou la, misye prè pou sijè a ki pral debat la, paske nan kèlke minit, li pral fè 10 è, men nou konnen ke show ki la jiska 11 è di swa, e men nou pral rantre nan sijè nou la pou nou fon ti pale e de konpòteman e atis ayisyen yo, sitou sou sèn, medam, mesye. Donk, pandan n t ap pale de Fatima, nou gen kèlke atis, wi, Fred, e ki kanmenm poko parèt, men ki se te trè bèl atis. E ann pran pa egzanp Tamara Suffren, men. Tamara Suffren se yon atis nòmal, e mwen menm, se sa m ap di. Sa di ke, e m panse ke gen yon gwoup de fan, oubyen gen yon ekip moun melomàn, alò depi atis la pa parèt ni, oubyen mwatye ni, yo p ap follow l, yo p ap swiv li. Èske se sa l ta dwe ye? M pa kwè se sa non. Se sou sijè sa nou pral rantre aswè a, paske gen moun ki fè konprann ke, oubyen gen atis ki fè konprann sa pral depann de jan fan ou yo renmen w sou sèn, se konsa pou parèt. E m panse ke gon ane 2019, si m pa twonpe m, ke m t ap fè yon entèvyou avèk Darline Desca, e ke m te di Darline te parèt trè nòmal alepòk, paske l potko pete plafon, e m te swete l tou 2020 ke l pral pete plafon, e sa te rive fèt. Men m t ap di Darline ke genyen moun k ap tann ou mwatye ni, èske ou menm sa nan pèsòn ou, nan pèsonaj ou, bagay sa yo, bon, li te fè m konnen alepòk ke li pa de jan dartis, donk, bon, anfèt, fan yo sipoze pran l jan l ye a, e li pa gen rezon pou l parèt sou sèn a mwatye ni. Bon, ke jodi an, ke nou menm n ap pwouve l, n ap pwouve l, e pou n wè Darline Desca, e kijan l ap parèt sou sèn kounye a, e anpil atis yo fè l. Donk mwen menm m pa pwale pou m pale de moun ki gen foli atis oubyen ki vle yon atis, e anfèt, ki just parèt k ap chante epi konnen se yon atis, se pa sa yo m ap pale. Paske moun sa yo ki fè sa, se yon seri de moun kote ke yo bezwen follower, yo bezwen moun sipòte yo, men pandan se tan, kesyon de mizik lan, li pa lakay yo. Petèt moun nan kapab konn fè lòt bagay, men antre nan domèn sa ki pa domèn ou, ebyen m ka di w ke si w pa parèt avèk yon lòt bagay pou moun yo renmen de ou, ebyen ou gen dwa pa janm monte. Ebyen moun sa yo, yo itilize yon lòt teknik, ebyen yo parèt ni oubyen mwatye ni sou sèn pou atire atansyon piblik lan. Ebyen nou konnen tou nan laj ke n ap viv la la, nan moman sa yo tou, e jèn yo, m pa konprann menm, m pa konprann bagay yo, m pa konprann yo, e m pa konprann bagay sa menm, e donk yon seri de bagay, konprann, moun ap apiye, moun ap kouri dèyè yo, donk mwen menm se pa jan de atis sa yo m bezwen, ou konprann? E sijè nou aswè a, nou t ap gade nan Super Bowl la, e du fait ke gen yon seri de moun ki petèt pa t ap gade Super Bowl la, m pral eksplike nou pa rapò a yon seri de imaj. Ok? Donk, an atandan ke m pale nou de sa k pase an, ebyen, ann gade imaj sa a. Epi, ann gade imaj sa a, pandan ke nou fin gade l, m pral eksplike nou. Ok? Sa a se te Usher ki te envite Alicia Keys nan Super Bowl ke yo t ap fè la nan Las Vegas. Ok? Donk, kote ke Usher li menm, li te anbrase vrèman tight Alicia Keys. E yo chante, yo pèfòme deja ansanm. Yo pèfòme deja ansanm. E dayè, mizik ke misye t ap pèfòme a, m kwè ke l te jwe l avèk Alicia Keys deja. Men, le problème qui se pose, e pral gon pakèt deba, se non sèlman jan misye kenbe fi a, konprann, misye kenbe fi a tight. Dezyèmman, se yon dam marye ke l ye. Donk, e ou mèt tande tout sa w tande, men Ameriken pa jwe ak bagay sa a. Pa jwe ak bagay sa a. E dayè, m panse ke, alò, quote and quote, m ap di nou byen ke sa k fèt lan la, èske se yon sipriz ke l ye? Mwen menm, mwen panse ke de atis sa yo pèfòme deja, e sesi pou yo te fè preparasyon pou Super Bowl la, m panse ke yo petèt fè yon sòt de repetisyon ansanm. E m pa konnen petèt si nan repetisyon an, èske te gen sa ladann, men arive sou sèn, ebyen, misye anbrase dam nan. Donk, mari Alicia Keys te nan pwogram nan. Donk, petèt, m pa konnen, lè misye t ap gade sa, si se yon bagay ki te deja pwograme deja, petèt sa kapab pa deranje misye. Men, du fait tou ke si se yon bagay ki fèt momantaneman, ebyen, misye pral di kèt, petèt nan espri l, nan tèt li. Byen ke l te soti yon nòt apre sa pou l te di, bon, se cho k ap fèt. Olye ke nou gade lòt bagay, epi se sa ke n ap gade. Donk, pou misye, sa pa anyen. Ou konprann? Se sa misye fè, e misye kwè nan madanm ni. Ou konprann? Donk, e sa te fè anpil pale anpil. Sa te fè anpil pale anpil. E rezon k fè l pale anpil la, sa m vle fè nou konnen, se paske Alicia Keys marye, e l gen mari, e mari l te la. Donk, kèlkeswa cho k t ap fèt lan, e gen moun ki panse ke misye pa t sipoze kenbe manzè konsa. Nou konprann? Donk, e pwoblèm sa a rive avèk Usher deja, e avèk yon dam ki te rele Keke Palmer, yon bagay konsa, kote ke misye t ap pèfòme avèk dam sa a, e l te anbrase manzè. Bon, manzè li menm te vin pèdi mari l an konsekans, e pou jan de konpòteman sa a. Misye genlè pa t te lisid menm. Misye annik wè konpòtman a Usher, ebyen, fi an pèdi mari l. E divòs tout bagay pou jis bagay sa a. E lè m fè konpa, m vle vini avèk sijè sa a pou m mande nou, nou menm antanke Ayisyen, antanke atis ayisyen oubyen antanke melomàn oubyen moun k ap swiv atis nou yo, ebyen, kijan nou menm nou konsevwa yon seri de bagay. E an nou pran pa egzanp, alò, nou pral pran Garcia Delva pa egzanp, Garcia Delva k t ap danse. Alò, fò m di nou tou ke Blondine Ferdinand, li te marye, men li pa t marye avèk D-Perfect a lepòk, men m kwè li te divòse avèk premye mari l. Men kanmenm, ou divòse, ou gen timoun, yon seri de bagay, I don't know, atis lan k ap montre yon seri de bagay. Ann fè yon gade ansanm avè m atis lan. Okontrè menm, ann gade atis la pou mwen k ap danse, k ap pèfòme la avèk Garcia Delva. Alò, pa gen son, frè. Pa gen son. An nou gade, an nou gade, bèl beze fèt. Ou konprann? Wè? Pandan se tan, Se yon sòlda marye. Menm si w te divòse, ou konprann, whatever, ou gen timoun, èske ou te nan yon relasyon avèk Garcia? Donk, sa yo, ou konprann, se kesyon, se pwen dentèwogasyon ke yo ye. Donk, sa di ke, se sa m ap di w, lè w se yon atis, ou pa lese ale nèt. Si petèt piblik ayisyen an te petèt t ap sipòte yon seri de atis, m pa kache di w, sa se t ap yon volim pawòl ki t ap tonbe sou Blondine Ferdinand. E tankou jan m di nou an, moun yo chache tout fason yo pou yo viv, pou yo fè view, tout sa. Donk, petèt se kab rezon an tou ki kapab fè yo rive nan yon tèl pwen parèy. Donk, an nou gade yon lòt vèsyon. Nou pral gade yon lòt vèsyon, sa a se ansyen prezidan Michel Martelly ki t ap byen pase ansanm avèk Florence L. Lucci. Ann gade. E Florence li menm li marye. Florence marye e Florence gen mari li menm. Li te marye. Nou konprann? E nou konnen pa gen anyen prezidan pa t ka fè la, donk petèt gon ti bagay ki te pase nan tèt li ki di konsa ke piga l al twò fò. An nou gade ankò, an nou gade ankò, medam, mesye, e Florence L. Lucci avèk prezidan. Ki kote yo te ploge a, Flo? Konprann? Sa di ke sa li menm, menm, bon, anfèt, konprann? E prezidan kote prezidan te kenbe manzè, konprann, t ap byen, byen, byen peze l la, konprann? Bon, e pou m di nou ke bagay sa yo, yo fèt tou nan plizyè prestasyon, nan plizyè prestasyon, kote ke atis yo, menm lòske yo marye, gen de fwa yo pèdi tèt yo lè yo sou sèn. E ki ka koze yo, atò e a rezon, yon seri de pwoblèm. Donk, mwen menm, nan HMI la, mwen menm m pa kache di w sa, sa yo nou oblije gade yo paske, bon, men, ou konprann? I don't know, man. I don't know. I don't know. So, jan de konpòteman sa yo, atis yo sipoze kòmanse konprann yo, paske sinon gen anpil tò yo ka koze, swa fanmi yo oubyen a sosyete a, nan yon seri de bagay. Donk nou konnen ke sosyete nou an tou se yon sosyete tou ki yon ti jan ap deperi, fason ke moun yo konsevwa lè choz, men kanmenm, gen de konpòteman kòm atis e kòm moun marye tou, ou oblije evite sou sèn. Donk, se sa yo ke mwen menm mwen te vle pale ansanm avèk nou. Ban mwen, petèt, nou ka toujou fè kòmantè yo, nou ka toujou fè kòmantè yo, voye etwal, e vrèman, nan show a, Marie Michel, sa fè lontan m pa wè w sou show a, n ap salye Zwa le Paysan ki branche rèd rèd, n ap salye Saint Juste ki branche, Wilda, e Ergens Brice anfòm, Gina Garçon, sa a se moun pa nou k ap tande nou lwen. E la n ap salye Mikerline k ap tande nou tou. Anpil zanmi branche, anpil zanmi branche, medam, mesye, ebyen, ou mèt retire Martelly an background nan la, paske m panse ke se te yon konparezon ke nou te vle fè, e sitou sou sa k pase avèk Usher e dam sa a nan show Super Bowl la. Donk, m panse ke petèt se yon okazyon aske atis yo konprann yo, ankò yon fwa, medam, mesye, lè, pa egzanp, ou marye, e gon seri de bagay, e pa fè yo, paske sa kapab koze fanmi nou. E sitou lè nou gen timoun, e fò n konprann nou, fò n pa kite bagay yo ale nèt, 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 paske li kapab nefas pou nou. Donk, n ap salye zanmi nou Wilda Désir k ap tande nou. Tankou m te di nou, mete etwal, ale sou show MJ an, e like show an, follow, epi kòmante anba live yo, paske moun yo yon ti jan timid, moun yo yon ti jan timid. Nou mèt fè kòmantè nou. Marie Michelle Charles, Johnson Saintil, misye pase nan kay la, n salye li. E Max, depi Kanada, nou salye ou. Bon, m panse ke menm si ta gen, m ta renmen wè gen kèk zanmi la ki di nou ke se Chili oubyen Brezil ke y ap tande nou la, oubyen Santo Domingo. Sa t ap fè n plezi pou n wè zanmi sa yo k branche anba live la. Donk, tankou m di nou, medam, mesye, e gon seri de atis tou, gon seri de moun, si se pa sa yo, ke yo fè, ebyen, y ap santi ke yo low profile. Donk, yo oblije fè tout sa ki enposib oubyen imajinè pou yo kapab jwenn petèt view yo, paske pa bliye, kèlkeswa sa w fè la sou rezo a, ebyen, pi devan l pwal rete, li pwal rete, non sèlman ke ou gen timoun ki pwal wè w tou, timoun ou, yon seri de bagay, men kanmenm, medam, mete dlo nan diven nou, paske lè nou sou sèn, respekte tèt nou, respekte fanmi nou, pou sa pa koze nou pwoblèm. Donk, nou pwal pran ti mizik aprè, paske nou gen anviwon yon bèl 45 minit devan nou la, nou pwal distrè nou seryezman, tankou jan m di nou, ke show a ap travay pou l vini avèk yon seri de bagay e pi rafine pou nou, paske n ap travay, n ap travay, n ap travay. Se jis le kòmansman, n ap travay, nou poko menm rale menm, ou konprann? Paske se totine n ap totine, nou poko menm rale menm pou m ta di nou ke n ap mache. Donk, show sa, se chak samdi swa. Show MJ an, sou paj Facebook lan, antre 8 è, 11 è, medam, mesye, nou gen Freud la, k ap ba nou anpil kout men sou konsòl la la, ann pran ti mizik, e Freud, e kisa n ap lage pou moun yo la? Nou ta, ann ba yon ti zafèm non, men. M panse ke yon ti zafèm, dlo dous kapab rafrechi yo yon ti pe, pandan ke nou menm nou pral pran vè w tou, papa. Pa gen jwèt nan sa, non. Pran vè w, menn, epi kòmanse rafrechi w. Nou gen ti dlo nou la, nou gen te nou. Konprann? N ap byen pase nan studio Show MJ an depi Jacksonville, Florida, medam, mesye. Espre n fè menm. Nou pral ede maestro a chante. Nou pral chante pou maestro a, tande. M pral wè si nou gen lanmou. M pral wè si lanmou nan ka bare vre. M pral wè. M pral wè. Nou lage. Toutan l pa nan sèl pozisyon. Chante! Bese pou maestro. Yeah, Jenès represent. Menm si vwazen an ta rele. Kraze pòt, cheri fè bri lale pran moman sa seremonyèl. Kòman kè w resi fè yon sote. Apa l te la, se kòmsi l pa t la. Sote, pa lage, e lè Senyè prese, ede l sote. Se tèlman kontan wè reyaksyon w, ede m chante, oh oh. Prezidan, yeah. Sanble w si w gen lè w gon pèso devan ki pou mete devan. Se pa mwen, se pa. Chante pou Nènè. M tou lage.